tonbe menm. Ou gen bon nouvèl pou nou? Travay la kòmanse. Depi lè m te di w nou te anba ou a, m te di w m pral kòmanse travay la. Depi jou sa m te wè. Rapid konsa? Oh, w ap travay. Men kòman fè ou kòmanse yon travay epi ou pa rele m pou w mete m sou men l? Ah, kite m regle sa m ap fè, kite m regle sa m ap regle a monchè. Depi w te gentan lage l nan men nan, se paske w konnen l te ka jere l ki fè w te lage l nan men l. Men, kòman ou wè l, kòman ou wè l, fò w di m kòman ou wè l, kijan l ye, pandan w al pale ansanm avè l, ki remak li ba ou? Li pa ban m move, li pa ban m pyès move remak, sèlman nou pale, m wè l, m wè l byen rilaks, men se sekirite l la, ou konnen m te gen avè l deja. M ap gade l, l ap mande m sa, poukisa m ap gade l konsa. Sa, ti soumoun sa, n ap toujou pale li menm. Li pa kanpe w? Lè w parèt w ap ba l dòmi? Wi, m ap prezante, m ba li, li desann men. Oh, sa se djòb li. Ok. M kwè toujou pèsevere nan kò l. M ap pèsevere. Bon, m menm anbrase l, li pa t konnen, li yon ti jan sote wi. Tout bagay sa yo? Travay. Tèt chaje wi pitit mwen. W ap fè m ri wi. Oh, Sa se yon blag. Oh, pitit mwen. Tèlman kè l kontan. Tèlman kè l kontan. Pitit mwen, ou konnen doktè voye mwen fè detrapi. Doktè voye m fè detrapi. M pa ka pran anpil. E poutèt sa m ap fè ti spò wi. W ap chita? Wi, m ap chita. Tè tou frèt. Chita non, pou n ka pale. Ou menm ki fè m ri la, pou jan m soti. Pitit mwen, ou menm avè Jeff se de jèn. De jèn, sa vle di ke nou gen tout opòtinite pou n fè yon bon vi, pou n mete anpil pwojè kanpe sou pye e pou demen, pou nou yon egzanp nan zòn nou. E menm si yon moun ta vini nan zòn nan, fò y ap pale byen de nou. Wi pè, m pa gen pwoblèm non paske m p ap ba w manti, menm jan w wè Jeff ap eksplike w di ke l renmen m, m renmen Jeff tou. Egzakteman. Jou w wè Jeff te vin di w ke mwen menm avè l nou renmen, ou wè kè Jeff te kontan, mwen menm tou se te pi bèl jou pou mwen. Paske m te santi m ap viv. E non plis, pè, m pa konnen tou si se pa plizyè moun tou Jeff konn ap vin di w ke li renmen. M pa konnen si se de mwen menm sèlman l konn pale avèk ou, oubyen si pa konn gen lòt moun. Kòmsi lè m di w sa pou fason m wè Jeff, epi w konnen Jeff, sitou pou ran sosyal li, anpil lòt fi kapab renmen l. Kòmsi èske se sèl mwen menm, li pale de mwen. Tankou si l pa konn pale w de lòt moun pou l ap di w kòman l renmen yo, èske se sèlman de mwen menm li pale w, oubyen èske se sèl mwen menm e kòmsi ki ta lakay li, si pa konn gen lòt moun. Vwala, lòt mo a paske. Wè Jeff, Jeff se yon moun li renmen lè w pran kalm. E fòk ou sansib pou li. An, se pou sa m ap jere sa. W ap jere sa? Epi tou, gen yon bagay tou Jeff genyen. Ou wè la, depi w toujou prè pou li, mande si l manje, si l benyen, tout sa, toujou ba l ti pawòl dous. E li menm, pou l ka saj ansanm avè w. Men si w pa fè sa yo. Li menm li gentan di m al lakay li a gentan p ap fasil bagay. M te montre l m pa kyè bagay li mèt nan zòn lakay li a m ka ale, m ale avè l sa pa pwoblèm pou mwen, m ka pale avè l nan lari. Bon, sa yo l ap toujou di l. Sa k fè menm tifi sa ki renmen ansanm avèk Jeff la, m toujou ap di èske sa bon lespri l Jeff fè sa. Paske e pa fasil pou yon moun al lakay Jeff. Fòk ou demontre Jeff ou pran sa o serye. Fò pa demontre se ti jwèt w ap fè. Non. Dèske w konnen se yon misyon w pral akonpli pou w ap rive nan ti jwèt bagay timoun piti w ap fè. Fò montre w nan reyalite a. Epi tou. Enben se sa l ye. Se pa blòf w ap bay. Èske w pa pran nimewo telefòn li? Ou konnen, twò bonè. Lè m rekwaze avè l. Se pa twò bonè sa Neyou. Depi, wè li, depi. Fò w di w pa konn nèg ou a. Ou pa konnen nèg ou a se yon moun ki rasis li ye. Se vre m konnen Jeff rasis. Woy. Sa depan de jan w monte sou li. Sa depan de jan w monte sou li. M pa t monte sou li mal men m pa t ka tou mande l nimewo l. Li pa pa pretansye. Jeff ka pretansye ak yon lòt moun men Jeff pa ka wè yon fanm tankou Neyou parèt devan l pou l ap pran pòz pretansye l toujou. Ou pa konnen li ka fè ti kapris? L ap pran pòz oh. Ok Neyou, sèl sa m swete, lè w kwaze ansanm avè l ankò, fòk ou pran nimewo telefòn li, epi fòk ou ba l plis pawòl toujou. Bon, m pral pale avè l pi souvan kounye a. Depi w gen nimewo telefòn tout bagay tèt frèt. Paske gason se yon mòd, se yon bagay yo pa pa fè. Li mèt ap pran pòz pretansye, yo pa okipe yo. Yo pa pa fè. Antouka, travay la nan men m. M ta swete sa Neyou. Bon, m kòmanse travay. Ou sou travay. Jiskaprezan, ou poko janm ban m prèv de ou travay. Ou di m ou travay. Men, sèlman Neyou. A swiv. Misyon an nan men w. Ya, m ap akonpli. Ok. Wi, n ap lèse w, cheri. Mwen, m te kanpe la. M ap retounen. W ap retounen? Avè nou. Paske gen kèk bagay m pral jere la. Ok. Wi, mwen, Jeff te renmen avèk yon ti dam. Wi. Fafàn, Fafàn, Fafàn w ap. Egzakteman, zenglendo sa. M mete bouch nan bagay la, m fè Kalo met bouch nan bagay la, nou kraze bagay sa. Oh! Demwazèl la fè m pase anpil mizè, pè. Zenglendo l ye wi. Papa l malfektè, zenglendo li menm. Enben, lè Jeff fini avè l, mete l atè, Jeff vin kwaze avè l. Mwen, se ou menm m konnen. E pa vre atè plat? Wi, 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 wi. Se ou menm m konnen, se ou menm. Chak jou. Jeff pa pase yon segonn pou Jeff pa pale m de li. Men, ban m di w yon bagay, pè. M ta renmen w fè yon ti travay mwen, tou piti. Wi, piti. Kòmsi m ta renmen w chita avèk Jeff. Kòmsi pale avè l. Fè l konnen ke nan vi an, pou pwogrese, se kòmsi avèk yon sèl fi pou ta fè vi w pou pwogrese. Se jis pale, pa pou di se yon bagay non, men ou jis pale avèk li. Paske konnen nou jèn, epi ou menm eksperyans sa yo ou gentan fè yo deja. Pale m Ou ka pale avèk Jeff kòmsi pou gen bagay pou antre nan tèt Jeff. Salut. Oh, Jeff, kote w ap rete? Wi, se vrèman prese wi. Wi, a kot sekirite w la? Oh non, li pa avè m jodi a. Ann fè yon ti avanse la. Paske m te vrèman bezwen w. Silteplè. Fò w garanti m ke ou p ap rete. Non, m p ap rete. Ban m pran w. Sa va. Chita. Fè yon ti chita la. Kòman w ye? M trè byen gras a Dye. E ou menm, ou anfòm? M anfòm paske m wè w. Men depi talè m pa t anfòm. Oh, pou m byen di w, m vrèman prese. M vrèman prese men m mande m yon ti tan m ba ou. Ok. Sitou wè m pou kont mwen, e pa kòm dabitid. Kòman moun lakay ou ye? Moun yo anfòm wi. Moun yo anfòm, ou konn. Depi gen, m ta di w, sante, tout bagay ok. Ok. Ou konnen depi yè aprann m te fin wè w avan yè a, ou tèlman rete ah m pa konn kòman m te ka di w sa. Men mwen tout vire m, tout tounen m se ou k la nan lespri m. M pa. Men ou, kòman w ap esplike sa? Sa w ap di la? Men se verite. Men yo, pa sonje m te poze w yon sèl kesyon. M di w konsa ke afè bagay zanmi w ap pale a, ki jan de zanmi m te ye? Se vrèman pridan nan sans sa. E sitou pou sa m ap simonte la. Ou gentan pa konn sa. M se yon moun ki vrèman gen yon pwoblèm m ap simonte la, pou le moman la. Men mwen menm m pa ka imajine sa. Se m sèlman wè w, m al lakay la, m kouche, tout panse m se. Bon, men ou ban m alèz avè w. Sitou pwoblèm mwen te genyen an, m fin kwaze avè w, bon, si m di m pa panse avè w, m fè manti. M vrèman, m te panse avè w paske m santi w se yon moun ki kapab ede m pou m simonte avèk pwoblèm mwen. Mwen, m pa t panse l nan fason ke ou panse l la la. M pa panse ke ou ta pral nan kesyon bagay santimantal. M ka ede w nan tout sans. M ka. Poukisa omwen ou pa yon zanmi omwen ki ka omwen plis ede m ban m konsèy nan sa m ye a pou ede m sòti ladan l? M ap toujou la pou m ap toujou ba w konsèy men Jeff ou poko ka konprann mwen toujou? Nèg yo, m anvi konprann ou men kote w vle ateri a m pa vle sa. Eseye konprann mwen. Sa m fè a se pa yon bagay ki fasil ou konn sa. E m felisite w pou sa tou, gen kouraj. M pa, ou pa youn osi fasil. Sitou yon moun tankou w. Mezanmi pitit mwen, e kounya wi, hein, kounya pitit mwen, map met Jeff chita pou ou pou m pale avèl. Men, Jeff gen granmoun, timoun yo pa respekte tèt yo, yo fè sa yo vle. E poutèt sa, Jeff, m toujou di Jeff sa. Moun ou gen nan vi w pou kounya, pa kite vye moun ansyen, vye moun ki gentan fin fè vye vi li, ou konprann, pou l ap vin kraze relasyon w. Paske ou pa machann bannann, ou pa machann patat, ou pa machann zonyon, hein, pou plen biznis nan men w. Mezanmi. Ou dwe gen yon sèl biznis, si ou fè yon ekonomi, hein, ou konn nan kisa ou fè ekonomi. Dayè pou yon moun ou pwogrese pè, se yon sèl fi, yon sèl gason. Kòmsi ou pa bezwen agoch adwat. Mwen m pap ba w manti pè, m renmen Jeff anpil, m renmen Jeff e m fè anpil sakrifis pou relasyon mwen menm avèk Jeff. Action! A vrè di Neyou, m felisite w, paske se pa tout fi ki gen ase de kouraj pou yo wè yon moun yo apresye pou yo di sa. E ou menm ou te fè l? M ap toujou fè l. Oh, Neyou. E m pran sa a kè. E m di w sa, m te ka met nan lespri m, ou se yon moun ki pral ede m. Sitou pou sa m ap sipote, pou sa m ap, menm ki nan di w lakay mwen, m ap tande sa m ap viv an kesyon de, nan di w santimantal, sa vin fè m trè trè prudent. Sa ke m te chwazi sèl pou l bon. Si m sèl, m wè l t ap pi bon. Paske gen de relasyon genyen, gen de jan y ap mache. Men m kwè si w te chwazi avè m pou moman an, sa te ka mye pou ou. Kwa? Yo? Avè w? Konn ba sa w di a, pou sa w di l? Mwen santi m jis di l. Non, se pa le moman. M p ap di non, enposib, men se pa le moman. Konprann mwen. Silteplè. Men fò m ale. Ou prale konsa? Sa w konte? Pou w met men nan figi w. Non, non, monchè. Se pa pou anyen non, bebe. Non, pa fè m byen. Jere sa pou mwen, silvouplè. M ap fè sa. E, avan w ale, m ka pran kèk souvni ankò? Pa egzanp? Nou t ap jis fè yon ti foto ansanm. E poukisa tout sa? Pou lè m pa wè w. Waw. Poukisa tout sa, Neyou? Ok. Silteplè. Sa pa fè souvan. Paske ou konnen, m trè pridan, sitou avèk ou konn kisa yon imaj ban m plezi. Ou ka fè l pou mwen? Pa pwoblèm, m ka fè l. Mèsi. Ebyen pitit mwen, pou n ka fè plis pale. Paske ou pa konn ki moun k ap swiv nou la. Ou konprann? Wi, m konprann. Paske gen pawòl ki pa ka pale nan lari non. Ok. Sa w ap fè? Al jwenn mwen lakay la pou nou ka pale. Oh, pè, m pa pral lakay ou. Pitit mwen, gade, gade. Jeff e pitit mwen l ye, ou menm, m dwa jwenn ou. Ou pa bezwen gen kè kase. Okontrè, si ou panse se pou Jeff ou pral mande, mande pou mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Enben, m ap ret tann ou. Wi. Ok, pitit. Pa gen pwoblèm. E sa m ap fè wi, doktè voye m al fè terapi. Mezanmi! Enben, nou di zo. Wi. Enben, ban m ale tande. Enben, ok. N ap kontinye. N ap kontinye. Atansyon wi, pitit mwen. Wi, pa gen pwoblèm. Ok, pase bon jounen. Ou menm tou, pè. Ok, pitit mwen. Byen kontan pale avè w. Mwen menm tou. Ok. Wi, m ap salye Jeff pou ou. Enben, ok. Ok, pitit. Wi, Vani. Ok. An pasan, ou poko janm ban m nimewo. M ap fè sa. Ok. Silteplè. Nou twò konplike, chè. Silteplè. Please. Ka mete e fwa yo tou, ou ka vle fwa yo an kesyon. Fè yon ti souri, silteplè. Dakò. Ok, mèsi. Ban m nimewo a kounye a, silteplè. Ok. Dakò. Kounye a, kounye a, wi. Sa w genyen? Ok. Konsa w ale? Shit! E sa w t ap tann nan? Humm! Antouka, m ale papa. Mesye ooh! Konnen pè a pa konnen. Sa m sot wè avèk de grenn je m nan. M ap fè tankou. Se pa renmen m pa renmen Jeff non, men m jis fè tankou m pase m fè kwè avèk pè a m pa bezwen al eksplike l bagay sa yo. Jeff gen lòt fanm ni. Franchman. E m ap kwaze avèk Jeff wi, m ap kwaze avè l. Bon kòm pè a di m al lòt bò a. M ap reziye m m prale men m pa vle m al pou yon dezyèm malonèt ankò non mezanmi. M byen apresye pè a paske l pale byen avèk mwen. Epi tou, m pa vle al lòt bò a tou pou Jeff panse se flate m ap flate l se dèyè l m ale non. M pa vle pou l panse ke m fè kòmsi m pral kote pè a epi lè fini se kote l m ale. Deja pa nan nòmal non la. Jeff. Kòman w ye la? M anfòm, e ou menm? Mwen trè byen. Sa gen di menm? Ah, ou konnen. Anyen non, n ap fè efò. Ki mirak? Sa osi fasil ke m wè w kanpe nan lari. Ah, wi, vrèman, se pa yon bagay ki osi fasil non, men chans pou mwen, m byen kwaze avè w la, m te vrèman bezwen w. Ou gen nimewo m kounye a, ou te rele m. Sa te pase m pa oubliye. Ok. M di w non, yon bagay Nini ap aprann mwen. M pa konn si se vre, men m te jis di fòk mwen te wè avè w dabò pou m konfime. Kisa w ye la cheri? M raple m, li te gen yon ti pwoblèm avè w, m te fin pale avè l vrèman vre. Pandan nou fin pale, aprè sa m te di m t ap rele w, men m pa t jwenn chans pou m te fè sa. Ok. Aprè sa, m te ap pale avè l, m te di piske ou santi w te fè Jeff yon bagay, ou sipoze rejwenn avèk Jeff jis yon fason pou ka mande l eskiz pou sa w te fè a. Vrèman vre, li di m o pandan l pral, pandan l ap vini vrèman vre pou l al mande w eskiz, se konsa li wè ou menm avèk yon fi k ap pale, bon. Nini wè m avèk yon fi? Wi, se sa l di m. Mwen menm Jeff? Wi. Ki bò l di w avèk fi a? Bon, m pa konnen paske m kesyone l de tou sa yo men li pa rive di m, men li di m li wè w avèk yon fi. Bon, ki reyaksyon m? Sa l di w m fè? Ki sa l di w m fè? Kòmsi fason n wè nou an se de moun ki renmen. Kisa l di w m fè mwen menm? M bay fi a priyorite sou li oubyen ki fi sa? Bon, li di l pa kite w wè l. Oh, kòman sa Nia? Ban m di w, ta sanble ke pa kou, piga Nini ap fè de montaj. Paske se Nini ki chwazi fè tout bagay sa yo. M pa kwè jounen jodi a Nini ka di m li avèk fi, avèk ki fi li wè m, e li pa rive sou mwen. Imajine w, si m se mennaj ou, ou wè m avèk kèlkeswa moun nan, ou gen pouvwa, ou gen priyorite, w ap rive w ap salye m. Ou gen pa vin joure kòman sa ou di ou kanpe ou wè m ou pa rive. Sa yon mansonj. Pawòl. Dèfwa, bon, piske l pa fè w wè l dèfwa, m pa kont li. Paske al wè kòmsi al fè zen, li pa t ap bèl. Pou yo, lè sa a piblik la ta pral di yo pou yo wè de fi ap goumen pou yon nèg bagay sa yo. Genlè e nan sans sa k fè l pa kite w wè l. Nia fò m alèz avè w. M kwè m pa ka konte konbyen desepsyon non Nini fè m. Konbyen malonèt non Nini fè m. Kòman ki repouse Nini repouse m deja. Bon, se tout sa yo l t ap eksplike m ki fè li te di li ta pral kòmsi lè m ap pale avè l m ap moute moral li. Cheri ban m di w, Nia ann alèz. W a imajine w tou dènyèman ki estrateji w fè pou mwen? Fò m ka di, e m toujou di sa m ba w anpil enpòtans. Ou wè Nini pral nan do, ou rele m nan telefòn ou di m sa, m fè dè sakrifis, m kouri! M al barikad tann Nini. Nini fè m desepsyon konplètman. Nia, ou konn sa trè byen, m renmen Nini anpil, e de tou kè. E Nini fè m soufri anpil nan lanmou sa. E jounen jodi a, menm ke Nini ta renmen avèk yon moun, fò Nini ta kesyone tèt li, èske se pa mwen ki antò? Ou konnen ap toujou gen tout bagay sa yo nan relasyon. Paske si pa gen yo, relasyon pap janm bèl vrèman. Men, jan n eksplike m nan, kòmsi fason n wè fi an, kòmsi se yon moun ki gentan gen yon bèl relasyon avè w, men w konnen kiyès ankò Nini ye. Yon sèl bagay, m se yon moun ki trè laj. M pale ak tout moun. E tout moun tou pafwa lè yo wè m yo tou ban m tout respè m gen nan zòn nan. Sa k fè m ka, wè li pa enposib non, m ka tou wè m ap pale ak yon moun. Men kesyon relasyon avèk pyès moun, no. Jeff pa konn sa pyès moun. E l trè difisil tou pou m genyen l. Paske Nini, m te fè twòp sakrifis pou Nini pou jodi a se sa Nini ban mwen. Bon mwen, si se vrèman vre sa w di an, m t ap kontan. Paske pou jan mwen menm m konnen m ap pran baf nan relasyon sa tou. Paske e pa ou sèlman Nini fè desepsyon, men mwen menm ki zanmi l nan m pa ka pale avè l dèfwa, gen yon seri de bagay m pa ka fè l wè yo vrèman. Men m toujou, m te di l konsa si tout fwa se vrèman yon bagay konsa, m t ap wont anpil. Bon, kòm m te yon bèl moman, m ap antre, mwen ap fè sakrifis kanmenm e demen, m bay demen bon. Ma di konsa, ma di ap fè tout mwayen, mwen bò kay ton Pyè a, m ap mete m disponib nan espas dizè onzè pou ou pou n ka plis pale. Enben oke. Sa fè m plezi. Si gen yon bagay konsa ki fèt, m pa konn kòman m pral kanpe devan li non, m pa swete yon bagay konsa fèt non. M pa swete ke. Paske m p ap ba w manti, wè menm jan Nini fè w konfyans, se kòmsi m ka di m fè w konfyans tou. Pa pwoblèm, m swete ke tou Nini chanje mantalite, ou konprann? Enben oke. Se pa la plis, n ap pale. Enben oke. Dakò. Pridan. Mèsi. Mesye, ou kwè Nini se ta yon montaj l ap fè sou.